ann pran dosye Blondedy e granmoun kannay ki fè gwo tole e gwo tole nan semèn nan la e Blondedy k ap gouye k ap fon live e chyen pran sant bounda Blondedy. Gon vye chyen blan nan kay la e chyen an pran sant bounda Blondedy. Sa vle di moun y ap fè live yo pap benyen, yo gen tout pwoblèm nan mouda yo. Sa vle di antouka la Blondedy e Blondedy k ap fè live e granmoun kannay sa e ki deklare l s on jèn fanm. Pa gen pwoblèm mesye, pa gen pwoblèm. Ou moute ou fè pwomosyon w. Ou pwomote, ou pwomote krèm ou, ou pwomote savon epi w desann. Se yon bagay senp li ye. Men lè w ap gade Blondy k ap fè tout pale anpil sa, tout grimas sa, figi l chaje nenpòt 5 sak poud ladan l, fè mekòp, mete yon ti bout pantalon, bounda pa pou ou, epi bounda kòmanse ap pliye. Bounda Blondedy kòmanse ap pliye wi. Bounda Blondedy la kòmanse ap pèdi fòm wi. Bon kòm li gen kòb li pral ranje bounda l. Men bounda Blondedy la. Bounda Blondedy kòmanse ap pèdi fòm wi. Sa vle di si Blondedy, si Blondedy pa leve kò l la, l ap pèdi bounda wi. Si Blondedy la pa rele sou kò l la, l ap pèdi bounda wi. Ou la pou yon granmoun ap pran bounda l ap pase l. Kòmsi moun yo panse kòmsi granmoun ret granmoun. Granmoun ret granmoun. Ou pa ka fin granmoun kounya la pou w pran timoun. Kounya kounya la ou wè sa m di w kounya pou w pran timoun. M ka konprann menn. Ti frè konn wont wi lè y ap di Blondedy e fanm li. L ap wont. Lè w se mizisyen w pa gen nenpòt fanm. 4000 moun kanpe flat. Lè w se mizisyen, ou pa ka gen nenpòt fanm. Kounye a, w ap wè Ti Pèfèk pa alèz, men podyab, li pa ka pale. Kounye a, w ap wè Ti Pèfèk pa ka pale, podyab. Li se yon timoun, li pa gen yon goud nan mouda l, se granmoun nan k ap ede l. E granmoun nan k ap ba l yon 200 ou 300 lè pou l met nan pòch li. Men lè w ap gade pou se yon granmoun, Pou chita w fon videyo, se voye boundo a goch, voye boundo a dwat, ap gouye epi zètò k ap soti nan bò mouda. Kòmsi son bouda k anvi pete. Alò di si chyen Si chyen an te mechan la, li te ka pete bouda Blondedy wi, chyen blanch, chyen blanch mwen k t ap pase, k ap mennen pase nan live la. Si chyen sa mechan la, Li te ka pete bounda Blondedy wi. M te di nou sa dimanche pap dous. Jodi a se sot nan dosye rantre nan dosye. Si chyen sa te mechan la, li te ka pete bounda Blondedy wi. Li manje bounda wi. Tande byen, ou pa ka tande byen, ou pa ka son granmoun konsa pou e sa w ap fè. Ou vin ou vann, nou pa gen pwoblèm, ou vann, ou fè 20 mil, ou fè 40 mil, ou fè 60 mil, ou fè 4, wi, nou pa gen pwoblèm avè w, men poukisa tout vye gouyad sa yo, pou tout voye moute sa yo, pandan ou se manman 2 pitit, ou gen timoun w ap leve. Ou la pou chita ap fè yon pakèt vye gouyad tèt anba, ou deja gon mouda k pa pou ou, bon kounya la, kounya, kounya, kote yon vye epeng, pandan w ap gouye la kounya, ou tou chita sou yon vye epeng, epi bounda pran flit nan men w. Ou gon vye bounda k pa pou ou. Kounye a nan vòlè avèk bounda sa la, epi w al chita sou yon epeng. Epi, epi bounda pran flit, epi kounye a w pral joure, epi se mal yo fè w, se espedisyon. Kounye a, men pwoblèm peyi a. Men pwoblèm peyi a la kounye a la. Kounye a wap gade Blondedy la, nan ki nivo fè live sa wap gouye, Blondedy pa nan nivo sa ankò. Blondedy pa nan nivo sa, Blondedy te ka moute la fè live li epil vann krèm li epi li desann lale. Blondedy pa nan nivo ap gouye, voye bounda anlè, fè tout grimas, pandan se fo bounda. Ou pa wè Florence sot fè tetel la. Tande byen, ou pa wè Florence sot fè tetel la, Florence nan fè tout vre moute sa, li fè yon bèl video, menm si sa vre, se yon vye akrena, men Florence se yon vye akrena frèm, se yon akrena pwòp wi. Florence se lwa blan wi. Florence se, se, e kè sa map di a la wi. Florence se lwa blan. Blondedy se lwa sal an Ayiti a menm. Florence se lwa blan li ye. Lap kraze la ou pa kwè si lap kraze. Florence ap kraze la. Ou pa kwè si Florence ap kraze non. Kounye a wap gade Blondedy ki nan nivo sa. Wap gade Blondedy ki nan nivo sa, ou konn m pa gen pwoblèm avèw, ou ka vann krèm ou, ou ka fè sa w vle, men bounda, bounda pa twò bon pou ap vire bounda w.